Alo, alo, salut à tous, bonjou tout moun e byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a tout moun ki abone e a tout moun ki pral abone e pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou n pa rate ankenn videyo ke mwen genyen pou mwen poste. Nan videyo jodi a guys, mwen prale lave cheve m, ok? Mwen prale lave cheve m. Epi tou, mwen te li kòmantè nou yo, gen nan nou ki te di m pou mwen fè yon challenge avan e apre kijan cheve m vin ye. Paske mwen te di ke mwen ap itilize jiwòf pandan tout tan sa yo jiska mwa de jwen, maksimòm jiyè, ok. Mwen te di ke m ap itilize jiwòf avèk yon lòt engredyan. Li pa oblije menm engredyan yo a chak fwa. Konsa tou, li kapab engredyan ke m itilize deja e ke m ajoute lòt engredyan, ok. Gen nan nou ki te di m pou m fè yon challenge avan e apre. Donk, yon erè ke m te fè, se ke m pa t pran longè cheve m te ye depi lè mwen te fenk kòmanse a. Paske mwen kòmande yon seri de akseswa, yo poko rive. Mas sa m pral itilize jodi a, mwen fè l avèk mayizena, clou de girofle, mwen ajoute yon lwil jenjanm ladan l avèk yon lwil de risen, sa nou rele lwil maskreti an. Donk, mwen ajoute l ladan l, se yon mas ki alafwa idratan epi yon mas tou ki ap akselere pous, ok? So, mwen fè l. Pi, m ap montre nou nan videyo a kijan mwen te fè l, ok? So, si nou te renmen videyo sa, pa bliye abone, pataje, epi kòmante. Mwen pral fè mask mwen an ansanm avèk mayizena ki se yon defrizan natirèl. Sa se yon rès spray ke m te rete, m te montre nou kijan m te fè l. Mwen ajoute yon ti jiwòf ladan l ankò epi mwen mete l bouyi avan m itilize l. La mwen prale pran 3 kiyè mayizena. Sa depan de kantite cheve ou genyen, si w vle ou kapab itilize 2 kiyè. Mwen m pran 3. Apre sa, lè dlo jiwòf mwen an on ti jan tyèd, mwen ajoute mayizena a ladan l, ok, paske m pa t vle l fè boul. Epi apre sa, mwen prale ajoute l sou dife, men m ap mete li sou yon fe dou, paske si nou mete dife a fò sou li, li ap fè boul, ok. La mwen ajoute rès dlo mwen an, ok. Donk li pa jis gen jiwòf ladan l, li gen mant pwavre, li gen womaren ladan l. M pa sonje ki lòt engredyan m te ajoute ankò. La mwen pral brase l pou l pa fè boul, ok. Rive nan stad sa, mask mwen an sanse prè, ok. Donk la mwen prale vide mayizena a nan yon bòl, ok. Epi apre sa, mwen prale ajoute kèk lwil, ok. Donk mwen ajoute lwil de risen, sa nou rele lwil maskreti a. Epi apre sa, mwen prale ajoute yon lwil ki fèt avèk jenjanm, ok. Donk ou menm si ou vle, ou kapab itilize lòt lwil, li pa oblije lwil jenjanm oubyen lwil de risen. Donk, ou kapab itilize lòt lwil ki nan chwa ou, ok. Donk, epi apre sa, mwen prale itilize mask lan, ok. Donk, mwen menm, jou sa, lè m te pase mask lan, mwen te gen anpil bagay mwen t ap fè. Mask lan fè nenpòt inèdtan nan tèt mwen avan ke mwen al lave cheve m. Donk, sa depan vrèman de ou menm. Ou kapab kite l fè 30 minit, ben, omwen 30 minit pou l kapab byen, byen fè efè sou cheve a. E sinon, m ap montre nou nan videyo a kijan sa te pase. Ok, la, sa se rezilta le landemen lè m fin lave cheve yo, ok. Donk, cheve yo vrèman kòmanse pouse, ok. M pa mete jèl, m jis mete lwil lan, epi m jis mete lwil avèk, m fon ti idrate yo tou piti ankò, avèk yon spray ke m fè. Vwala, se tou. Se tou, se tou, se tou. Vwala. Mèsi paske ou te gade videyo sa. Pa bliye abone, pataje epi kòmante. Ok, mèsi guys, mwen renmen nou anpil. Mwah.